Sa e djondjon. Nou konn djondjon byen. E di jaden an tèlman beni. Djondjon. Djondjon pouse nan jaden an. E sa se djondjon. Djondjon. Nou konprann? E pwa sa n ap gade a la, sa se pwa kongo. Nou konprann gen plizyè pwa kongo, pye pwa kongo nan jaden an. E gen anpil. Sa e pwa kongo, konprann? E gen gentan donnen, sa e sa ki jèn yo. Nou konprann? Lòt sa n ap gade, pye bwa sa n ap gade lòt bò a la, sa se yon pye papay li ye. E se yon jaden ki beni li ye, e fò n konn kòman pou n plante jaden yo byen. E m panse ke nòmalman, e nou fè anpil efò, wè sa, sa se yon mandarin. Pou moun ki pa konn mandarin, e nou konnen mandarin nan li menm se yon bagay ki fèt tankou sitwon. Nou konprann? Li fèt tankou sitwon, sa poko bon non, se nan sezon yo ye la. E yo pral kòmanse bon. E sa se yonn mwen sot koupe la, ban m montre nou sa. Sa se yonn mwen sot koupe, m pire, m ap montre nou m pire. E wè, se sa. E nòmalman, m panse ke nou gen anpil bagay. Sa se pye manyòk. E nou gen plizyè pye manyòk. E n ap montre nou, nou menm lè ke nou pa gen, lè nou gen yon ti tè ki pa tèlman anpil, men kòman nou ka plante kantite de bagay ladan l. Nou wè sa, sa se yon pye manyòk ki la. E nou gen yon pye sitwon jis lòt bò a la. E nou, n ap wè wotè mayi yo. Wotè mayi yo fè apeprè 2 mèt. E apeprè 2 mèt pye mayi sa yo fè. E mayi sa yo se mayi 3 mwa. E nou gen plizyè pye manyòk ladan l la. E m p ap ba nou manti, men ti mayi yo. Nou konprann? E nou gen mayi gentan pete grenn la. E nou gen mayi gentan pete grenn nan pran mayi sa. Nou ka manje l, men nou kite l toujou. Ok? Kidonk, n ap avanse. N ap avanse pou nou montre w kòman jaden an li menm, li bèl, li fleri. E nou trè kontan. E nou gen lalo, nou gen epina nan jaden an. Nou gen bèl ti lalo, nou bèl ti epina, ou konprann, nan jaden an. E nou gen tout bagay. E sa se yon pye tomat. E nòmalman, li gen pou l pouse tomat la lòt semèn. E se yon bèl bagay, lè w plante, nou konprann, lè w plante, e ou gen pou rekòlte, sa se mayi. E m panse ke n ap jwenn anpil bagay pou n fè zye nou bèl. E nou gen melon, nou gen kalalou tou, sa se kalalou, e kalalou. E nou gen pye pwa tou. Nou gen pye pwa, pwa sa yo, malgre mwen wè yo mal pou yo donnen, se yon seri de gwo pwa wouj. Pwa sa yo ye. E nòmalman, men nou gen lalo, m ap montre nou lalo. Ke nou menm nou gen la, lalo epina. E sa se lalo nou. Nou konprann? E sa e ti kote nou plante ti lalo nou, nou wè. Sa se lalo, nou konn lalo byen, moun ki moun Latibonit yo. Sa se chan lalo nou. Nou konprann? Nou wè, chan lalo nou. E sa se, e toujou pwa ba la, kòman l rele ankò a? Pwa kongo. E yo gen ladan yo. E nou gen chan bagay nou la, n ap gade la, atè a la, se joumou. E joumou avèk melon ki pral pouse la lòt semèn nan. M p ap ba nou manti, men kalalou nou ki pouse. E kalalou sa yo kòmanse fè bon kalalou ladan yo la. E bagay malè, bagay serye nèt. E pandan n ap fè jounal nou, epi n ap fè bagay. Nou konprann? E sa se chat nou. Sa e ti chat nou, jan w ap gade a la. Pi, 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 pi. Sa e ti chat nou. Nou konprann? Sa se ti chat nou. E nou gen bèl flè tou. E se bèl bagay nèt, se bèl bagay. Lè w plante, fò w rekòlte. Nou konprann? Kidonk, n ap gade la, nou gen pye militon tou. Nou gen pye militon. Sa se pye militon. Sa se militon. E sa n ap gade a la, sa se yon pye militon. Sa se yon pye militon ki kaye kò l sou pye sitwon an nèt. Si n ap gade byen. Sa yon pye militon, sa se pye papay la. Gade, si n ap gade byen pye papay sa, n ap gade m wè tout papay ki gen ladan li, n ap gade pou nou wè. N ap gade byen. Gade, papay la tèlman gen papay ladan l, bon nou pa konn kisa pou nou fè avèk pye papay sa. Nou konprann? Donk, kidonk, nou beni la. E nou beni. E nou gen lòt pwa toujou, nou gen pwa ikoni. Nou gen pwa ikoni pandan nou gen lòt ti pye piman tou. Nou gen piman tou, wi. Sa e pwa ikoni, vini. Moun ki pa konn pwa ikoni yo, men sa e pye pwa ikoni ki tann li la, nan zòn sa. Nèt. Bò pye mayi a. Ok. E ok, nou gen pye piman nou tou, nou pral montre w pye piman. N ap gade pou nou wè kòman pye bagay la, pye militon an, li tann li. La, sa se pye piman nou. E bagay malè. Bagay malè, bagay malè. E jaden an, m p ap ba nou manti, gen jaden, gen bagay. Gen bagay, sa vle di, m panse ke se pa manti n ap ba nou. E bagay yo anpil, bagay yo anpil nan men nou, nou gen anpil bagay, nou gen anpil bagay. E jisteman, nou panse, e nou menm ki la jounen jodi an, e pa dekouraje, nou menm ki vle plante, nou menm ki wè nou gen yon ti tè, chache mete yon ti bagay nan tè a, l ap bon pou nou, l ap bon pou tout moun nèt, nou konprann? E kidonk, m panse se yon bèl bagay li ye. E nou pral montre nou pwa ikoni an. E pwa tchous, ekskize nou, sa se yon pye pwa tchous. Ok, sa se yon pye pwa tchous, pye pwa tchous ki grandi, ki fè lyann nan. Ok, sa se li menm, m pa konn si nou wè byen. E se li menm sa. E sa se pye kalalou nou toujou. Nou konprann? Ou konnen kay la pa tèlman anpil, sa se pwa Kongo a, sa se pye pwa ki donnen an la, sa li menm li donnen tou lè jou paske li toujou gon ti dlo nan pye a, ok? E m p ap ba nou manti, yeah, bagay yo anpil, bagay yo anpil, sa se pwa. E nou trè kontan, e jodi a la n ap montre nou kòman bagay yo bèl nan men nou la, ok? E nou trè kontan, nou trè kontan avèk ou jodi a. E se bèl bagay. Se bèl bagay lè w fè jaden w. Epi jaden w ap fleri. E nou gen tout bagay, nou gen chat, gade, nou beni. E nou p ap tounen Ayiti ankò menm. Paske Ayiti sa la. E nou gen yon pye k rele pye tayo. Pye malanga oubyen pye tayo. E pye bagay sa vrèman m pa fin twò konnen l. E malanga oubyen tayo, sa nou ka plante l nan tè sèch, tout moun ki moun andeyò e ka konn sa byen pase m. E pye bagay sa l byen tann la, nou konprann? Kidonk, se bèl bagay. Ebyen, e nou di w mèsi paske nou te avèk ou jodi an la, pou nou te montre w men kòman e jaden nou bèl, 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 bèl la. Nou konprann? Pou nou te ka montre w kòman jaden an li bèl. Ok, mèsi anpil. Se te yon plezi. Nou konprann, se te yon plezi. Mèsi anpil.